Polis nan Florida mete lapat sou Rosemène Deligance. So, men sa manzè ap mache fè nan zòn kote l rete. Depi li wè machin k ap depoze bagay yo pase, li just pase nan mailbox moun yo, pran package moun yo. Yo fè konnen l gen 29 an, men m pa wè figi l sanble a moun ki gen 29 an. Nou tande se mache nan tout zòn bò lakay li, pran package moun yo, mete nan sachè, fè wout li, tankou se pou li yo ye. So, nan moman la, manzè anba kòd. M pa konnen si manzè legal nan peyi an, oubyen si li legal. So, si li legal oubyen l ka legal tou, nou gentan konnen kijan bagay depòtasyon fonksyone. Depi yo wè manzè swa l gen ti pyès, of course, y ap voye l bay ICE pou yo depòte l Ayiti. Gen moun ki byen, yo pa konn si yo byen. Bagay pa pou ou, ou rete nan zòn nan, ou ouvè mailbox moun yo pou w ap vòlè package moun yo. E sa k dwòl nan istwa a, jan yo rakonte bagay lan, pandan polis vini, yo jwenn manzè avèk mail, yo jwenn manzè avèk bwat, sa vle di bagay yo gen diferan adrès. So, manzè anba kòd. Jan m di an, si gen plis enfòmasyon m ap fè nou konnen. Men sèl sa m konnen, si manzè vin nan Biden, si e ti pyès li genyen, si l gen bagay azil li k ap fonksyone la, m garanti nou, y ap voye manzè bay ICE pou yo depòte l.